se Molly. Mwen menm se Vanessa. E nou fè pati de gwoup TACH, ki se Twoup Atistik Kiltirèl Ayisyèn. Misyon nou se pote bèl videyo, zewo strès avèk anpil plezi. Jodi a nou gen yon bèl videyo, Vanessa pral esplike nou de kisa l trete. Alò les abonnés, kòm nou deja konnen nou nan mwa fevriye, donk gon jou trè espesyal ki se 14 fevriye kote nou fete lanmou avèk amitye. Donk avan nou kòmanse nap mande nou silvouplè abone, like videyo yo, pataje e kite komantè, sitou komantè ki pozitif. Alò, TACH deside jodi an pou l al poze kèk konpatriyòt li kesyon pou nou konnen kisa yo resanti, kòman yo fete fèt Sen Valanten, kòman yo wè fèt sa. Donk, ann ale avèk mwen. Bonswa! Bonswa! Jodi a nou ta renmen poze w kèk ti kesyon, w aksepte? Wi. Kijan w rele? Evaline. Mwen rele Marlie. Mwen menm se Vanessa. E jodi a nou ta renmen konnen kisa w panse de lanmou? Lanmou pa gen definisyon espesyal. Paske depi n leve nou jwenn lanmou la, l pa gen definisyon, pa gen moun ki ka ba l yon definisyon. Men lanmou se yon bagay ki avèg, paske m gen dwa yon bèl timoun, m wè nenpòt moun, m renmen l. Lanmou se yon bagay ki enferyè, paske pa gen okenn moun ki ka defini lanmou. E konbyen kado yo ba w nan jou sa menm, 14 fevriye? 14 fevriye, m jwenn plizyè kado. M jwenn vi mari m espesyalman, m jwenn love li, toutafè nòmal menm. Waw! Eben, men kisa w panse menm de 14 fevriye, de fèt sa? Kòman w fete l? Ban nou yon ti esplikasyon. 14 fevriye, depi nou leve nou jwenn y ap fete 14 fevriye. Nou pa ka ba l yon definisyon espesyal. Men depi nou leve nou jwenn y ap fete 14 fevriye. Jou sa a se jou pou tout moun ki nan renmen. E menm ke moun nan pa t nan renmen, se yon gran jou pou li. Paske depi nou leve, nou jwenn y ap fete 14 fevriye. Jou sa menm lè mennaj la te fache ak mennaj la, se bon lè, lè sa pou yo amelyore yo, antann yo, pou yo remanye yo, epi tou pou fè bèl ti plezi, mennen mennaj la nan makèt, fè l santi l ap viv, mennen l nan plaj, pote ti flè pou li, bèl ti womans, tout bagay nèt. Ok, donk mèsi bokou a patisipasyon. M espere ke nou tande tout sa l te di yo abone. Donk mèsi anpil. Nou pral chèche yon lòt moun Marlie. Wi, fò nou fè sa. Oh oh! Ann ale. Bonswa. Kòman w rele? Mwen rele Rolman. Mwen se Vanessa. Marlie. E jodi a, n ap fè w kèk ti kesyon de lanmou. Ou konnen, vini 14 fevriye a la, fò nou konnen de kisa lanmou ye. Kisa lanmou ye pou ou? Mwen menm pou mwen lanmou se yon gran bagay. Wi, lanmou se yon gran bagay e nou youn pa ka konprann vrèman de definisyon lanmou. Poutèt lanmou se kòmsi w ap mache la epi l sou ou epi ou pa konnen. Sa k fè w pa konnen poutèt w ap mache la prap la ou wè yon mesye, ou di kèt mesye, gad yon mesye, m renmen l, s on lanmou. Ou rive pi devan lè w jwenn yon madam, ou di kèt mesye, gad yon dam, m renmen fason l, s on lanmou. Sa vle di, konbyen mennaj ou gen menm? Mwen menm, aktyèlman m pa gen mennaj ditou. Sa k vin rive, m te gen mennaj pa plè de lanmou m gen pou li, ke sa vin rive mwen menm ke m pa vle l twonpe mwen, e si jòsman m konnen l twonpe m, se jis lanmou a vin rann koz m pa viv an pè, sa vin koz dja m kraze sa. Bon, m ap poze w yon kesyon. Èske w konn tande fraz sa, lanmou rann avèg? Wi, lanmou rann. Èske w ka eksplike sa l sinifye pou fraz sa? Kòman w wè l? Mwen menm, daprè mwen, mwen gandwa pa ka fin bay definitif la byen. Men, m gandwa raple m yon ti eksperyans. Men kòman. Pa egzanp, m gen dwa la, m ap mache. Mwen vin rive, mwen gen dwa wè yon dam. Epi, m gen dwa wè l sou wout li. Men fason ke dam sa gentan atire m pandan m sou wout la, m gentan renmen l, m gentan apresye l. Epi, sa pèmèt mwen tou lanmou m gentan gen pou li a rann koz m gen dwa ap mache nan chemen sa m pèdi, m vire bò sa. Sa vin koz se daprè lanmou mwen gen pou li. Donk fi a fè w pèdi wout ou, ou pa wè kote pou m pa wè kote pou m. Sa di ke lanmou sa vin rann ke mwen avèg, ke m vin ap mache, m vin kòm yon moun ki fou, m pa konprann anyen sa k ap pase. Ok, bon bagay. Donk mèsi anpil pou patisipasyon. Sa w panse de kesyon m sot bay? repons yo. Li bon, bèl repons, paske tout moun ki la nou konnen lanmou fè nou avèg deja. Amèn. E konbyen kado w konn bay deja nan 14 fevriye? 14 fevriye s on jou, menm de lè ke m pa ta gen gwo, men pou patisipasyon pa m, ke m satisfè mennaj mwen oubyen madanm mwen, kèlkeswa m pa ta gen kòb pou m ba li, m pa ta gen yon vwati pou m fè l kado nan jou sa, men li mèt s on ti bouke flè m fè l kado kòm yon amourez ki pou kontinye vi nou de pli an pli, m ka fè l kado pi gwo. Ok, èske w ka ba nou yon ti esplikasyon, esplike nou yon gwo evènman, yon gwo istwa ki te pase yon 14 fevriye, swa ki te fè kè w kontan, oswa ki te fè w tris, pa konnen. Bon, mwen menm, daprè mwen, pi gwo evènman k pase, ke m t Ayiti, m te gen mennaj mwen, 14 fevriye se jou ou soti, w al nan makèt, ou fè achte ti chokola, ti pòm pou mennaj ou, ki rann koz, mete lajwa nan kè. Pandansetan, nou te ansanm, ke nou t ap viv konsa, epi telefòn nou te sone, sa rann koz nou vin pa t konn kiyès moun ki te rele l, sa te rann koz jalouzi mwen menm avè l te rann koz jou sa, relasyon nou vin te mal. Oh! Ebyen gen lè w se yon gwo jalou paske pou sèl yon apèl ou ka vin jalou. M se yon nèg ke m jalou pou mennaj mwen anpil, menm de lè ke yon zanmi m ta genyen de pre pou amitye nou. Ou jalou tou. M jalou tou. Oh non, sa son pwoblèm. Nou tande guys. Donk n ap di w mèsi anpil pou patisipasyon w. Mèsi, mèsi. A byento. Ok, pa gen pwoblèm, dakò, mèsi. Dakò. M ap swete pou Bondye kontinye travay la pi byen pou ogmante chanèl. Dakò, mèsi. Ok. Donk, èske n tande abone yo? N ap kontinye demach lan pou n wè si nou te ka jwenn kèk konpatriyòt pou n poze kesyon toujou. Donk, ann ale, sa poko fini! Hello guys, kounya nou la avèk Geraldo. N ap mande Geraldo kisa l panse de 14 fevriye. Avèk Geraldo, kisa w konn fè 14 fevriye Geraldo? M ale avè mennaj mwen nan sinema. Ok. M al bwè ti krèm avè l. Oh, Geraldo byen pase wi 14 fevriye guys. E Geraldo, konbyen mennaj ou genyen? Wè mwen, nan moman la m ta di w mwen m gen 4 mennaj. Geraldo, ou gen kòb pou 4 mennaj sa yo? Wi, m travay pou yo. Epi manman m lòt bò, li voye lajan pou mwen. M byen patisipe ansanm avè yo. Ok, Geraldo, 4 mennaj, a vini manman ap byen jere sa, hey! Tout moun vle yon Gerald nan lavi yo. Ebyen, Gerald, an m mande w yon bagay, kounye a 14 fevriye, 24 èdtan. Ou gen 4 mennaj, kijan w fè sa? Nan maten w al avèk youn, nan sinema, apremidi? A midi, m al avè youn. M al avè youn nan maten, lè a midi, m ale avè youn. E apre, a 3 zè, m al avè youn, e lanwit, m al avè youn. Ok. Waw Gérald, mwen byen jere sa wi. Mwen bon Gérald paske fò jere tout 4 fanm yo. Ebyen mèsi pou transmisyon nou. Gérald la avèk nou 4 mennaj. Thanks guys. Subscribe. Alò, abone yo, kesyon yo ap kontinye. Donk, nou avèk la avèk yon charmant garçon la. Donk, èske ou ka di nou non ou, kòman ou rele? Mwen menm se Marco. Ok, Marco, mwen menm se Vanessa. Donk, n ap di w byenvini sou chanèl nou ki se Tach. M gen kèk ti kesyon pou ou. Donk, premye kesyon an se, rakonte m yon istwa ki te pase yon 14 fevriye ke w p ap janm bliye. Istwa ki te pase m yon 14 fevriye, se mennaj mwen m te ba l yon randevou pou m t ale sòti, li pa t dakò. Oh, sa vle di yon gwo desepsyon e li ba w poto. Oh, sa vle di ou te santi w tris, ou pa t byen. Sa te fè m tris anpil poutèt se mennaj prefere m lan. Ou di mennaj prefere w, sa vle di konbyen mennaj ou genyen? Mwen m de sèl. Konbyen? De sèl. De mennaj, mezanmi. Kòman ou fè jere de mennaj sa yo silvouplè? Non ou konnen, nou renmen bagay sa yo, lè n genyen nou patisipe men lè n pa genyen nou poze. Sa vle di lè nou genyen nou patisipe. Èske lòt mennaj lan konn ou renmen avèk lòt mennaj lan? Non, li pa konnen. Li pa konnen. Ok Geraldo. Donk ki pi gwo kado ou konn bay nan Sen Valanten? Wè non. M ba l chokola. Ok. M ba l, wè m jis ba l plizyè bagay poutèt ou konnen mennaj la vin pa sou vi m, pa nan vi m ankò. M jis pa ret sou bagay sa yo ankò. Èske n tande guys? Donk dènye kesyon an, kisa 14 fevriye reprezante pou ou? Kisa w panse de jou sa a? Bon, jou sa se yon gran jou pou tout moun ki gen mennaj, bagay sa yo. Se yon gran jou pou tout mennaj, ba l plezi, bagay sa yo, pou n fè ti plezi, konn sa m vle di w la. Ok, sa vle di pou n byen pase, pou n enjoy. Yeah. Egzakteman. Donk nou di w mèsi Malko, se te yon reyèl plezi pou m te poze w ti kesyon sa yo. N ap di w a byento. À la prochaine. Ok. Ok, mèsi. Dakò. Nou la avèk mesye, ki jan w rele ankò? Darwin, mwen menm se Marlie. Mwen menm se Vanessa. Ok, e n ap deranje l, nou p ap fè anpil tan avè l non paske l t ap travay. Men fò nou fè kesyon lanmou an paske 14 la ap rive. E kisa lanmou ye pou ou? Lanmou, mwen, kòman. Son como 13 que trae. M bay pou. Ann ale, ann ale, ann ale. Pase l byen a moun ou rekonèt, ou kapab fè yon zanmi avè l, bagay. Wi, wi, w ap byen lage, w ap byen lage. No, no, no. Ese, él trabajaba de antes aquí. Men Vanessa, pou kesyon. Wi, donk, kisa 14 fevriye reprezante pou ou? No, ese que van, que suben, va. Reprezante pou mwen. Ellos andan M bon jou, moun patisipe a moun. Egzakteman. Anpil lanmou, anpil lanmou. Moun, wi, moun ou pou rekonèt. Bagay konsa, wè, ou pase byen. Sa vle di moun ou pa rekonèt p ap ba w lanmou tou? Wi, tout moun. Donk, nou di w mèsi, nou p ap kenbe w plis, donk. Ou konn bay kado 14 fevriye? Wi. Ok. Mwen bay kado, wi. Tout moun mwen achte kado, m fè yo kado. Men m ap tann kado m tou. E Vanessa, ou p ap tann kado? Ok, Gary. Mèsi pou tan w, wi. Ok, dakò. Bye. Bonsoir. Kòman w rele? Mwen rele Saès. Mwen menm se Vanessa. Marlie. Donk, sa fè nou plezi pou nou wè w jodi a, pou nou poze w kèk ti kesyon. Donk, m ta renmen ou bay patisipasyon. Wi, pa gen pwoblèm. Ok. Sa ou, èske ou ka eksplike nou yon istwa ki te pase w yon 14 fevriye? Kòmsi, èske ou konnen, eksplike nou si sa te yon istwa ki te tris, ou dimwens yon istwa ki te fè w kè w kontan, yon bagay ou p ap janm bliye. Ou konprann? Donk, eksplike nou. Istwa sa a, se te yon istwa ki te fè m tris, an menm tan tou ki te gen yon ti jwa tou. Poutèt m t ap ekri avèk mennaj mwen, nou te a long distans. Li ekri m, li di m, Papi, mwen anvi w wi jodi a, 14 fevriye, koz ke m pa la, but. Ay, sa te fè w tris. Lè w pa jwenn ti gengeng nan, pou w te enjoy avèk li, donk sa te rann ou tris. Ay, ay, ay. Sad. E w ap pale m de lanmou konsa. E ki pi gwo kado ou bay sa w la? Se genlè ou di wi nan bay kado. Mwen menm, pi gwo kado m ofri deja, ofri mennaj mwen espesyalman, e paske m ba l kè l. Waw, sa son romantik! Paske Romeo et Juliet. Poutèt ke lè w chwazi ba on moun kè w, on moun ki ap pase avèk lè w chwazi ou ba on moun kè w, se de bagay ki diferan. Mwen menm, m chwazi m ba on moun kè m, m ba l vi m, epi tout bagay anfòm. Mwen panse se pi gwo kado m fè, m fè l. Apre sa, depi w ka ba on moun kè w ki pi enpòtan pou ou, tout lòt bagay yo, y ap Men sa Raoul, ban m di w, ou di ou ofri kè w bay moun nan. Èske w panse ke moun sa, gwosè kado sa w ba li an, se ou panse ke li menm tou, li ka ofri w menm bagay la? Wi. Bèl kesyon. Se yon moun espesyal, se yon moun ki nan sans mwen ye a, e nou ap kontinye, nou swete pou Bondye fè nou rive met bag la nan men Bag la, Donk nou swete sa pou ou tou, Saoul. Sa w panse Marlie? M panse ke gen Romeo nan tan sa toujou! Ah bon? Egzakteman. Donk nou di w mèsi anpil Saoul pou patisipasyon w, n ap di w a la pwochèn epi tchao! Mwen menm tou m di nou mèsi, ke tout followers yo kontinye al abòne epi moun ki ka pataje l, pataje l ba youn, ba de, ba twa, so pou nou ede yo nan travay y ap fè a. Mèsi, mèsi. Donk. Marlie, nou satisfè, wi, de moun yo? Non, ya, nou satisfè a lot. Egzakteman. Donk, pa bliye al abòne, like epi pataje videyo yo.